Gwo bout tonton lobo pete nan klan Jenny Queen avèk klan Fednaelle. Jounen jodi an kote ke medam sa yo se yo menm kap fè koze sou entènèt la. Paske depi lè Strong fin lage pòs sou pwojè Hollywood la, mezanmi entènèt lan vire tèt anba. Mezanmi ann swiv avèm, m pral eksplike an gwo e an detay kisa kap travèse ti tèt entènèt la la. Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Kòm nou konnen l deja, nou sou chanèl San Filtè TV. Nou menm nou lage bagay yo san filtè, jan yo ye a, nou pran yo kote yo sòti a, nou vin pote yo ba ou jan yo te a, nou pa fè pyès voye monte, nou pa ajoute sik, nou pa ajoute sèl, nou pa ajoute magi, jan yo ye a, nou ba ou l konsa. Mezanmi, depi avan yè la, m ap swiv yon bagay sou entènèt lan la. Kote ke medam sa yo, medam sinema sa yo, sòti pou yo kraze mouvman an. Paske se yon kesyon de zen, zen pasi pala, anwo anba, tout kote se zen. Lè se pa Jenny Queen, se Fednaelle, lè se pa Fednaelle, se Widiana, lè se pa Widiana, ou tande se yon lòt. Mezanmi, avan yè, Widiana li menm ki fè yon pòs, pou l felisite Strong pou si bèl pwojè sa ke li menm li patisipe. Ok, men Fednaelle li menm ki twouve ke Widiana li menm li pat sipoze fè pòs pou l te felisite Strong, bon Fednaelle li menm li lage. Widiana li menm ou gentan konnen, ou gentan konnen lè w fè yon pòs ou pa pale a yon moun, moun nan li menm li touche. E li ba w yon replik ki rive sou ou, ou menm w ap pran san w pou ba yon bagay ki move. Widiana, bagay yo anpil, bagay yo anpil. Widiana lage yon pòs piman bouk nan dèyè Fednaelle. Bagay sa fè gwo tole. Alò nou pap fokis sou sa paske se pa zen sa m vin pote pou nou paske zen sa se zen pase. M kwè anpil nan nou konn zen sa deja. Jodi a m vini a yon lòt manman penmba pou nou. Sa li se fanatik Fednaelle avèk fanatik Jenny Queen k ap fè koze. De klan medam sa yo pete gwo lobo jodi a sou Facebook kote dyèl sa ta pral fini sou Instagram. E kote ke gon fanatik Fednaelle ki lage yon pòs. Nou pral li avè m pou n tande kisa fanatik Fednaelle la di nan pòs la, sa ki pral kreye tèt chaje a. Ann li avè m. Fanatik la pran san l, li pran tan l, li ekri. Pou yon manman gen kè pou l fè yon pitit fi sanble ak papa l yo konsa. Sèlman ak Strong li pa sanble. Men Jenny krèk gen lafwa. Apre sa, m pa konnen si se tag li t ap tag yon gwoup Fedna, yon gwoup Jenny Queen, epi m wè Ricardo Nelson, epi m wè Nelson Sarafina Jean. Apre sa, li mete pou l fini, manman kaka fout bay papa pitit la papa l yo. Papa yo l. Bon, e konsa jan nou wè l la. Manman kaka fout bay papa pitit la papa yo l. Apre sa, bon mwen bagay sa m pa ka konprann li. N ap wè li pòs Toro Wilmix lan, li pòs Jeff 3 wa, epi li pòs yon lòt endividi. Alò mwen menm dosye sa m pa pral rantre ladan l. E afè nèg Wilmix lan, nèg Jeff 3 wa avèk lòt endividi an, mwen menm m pa konn poukisa l mete l mwen menm. Si gen yonn nan nou fanatik yo ki gen dosye sa, n a pataje l avè m. Paske mwen menm sa m pa konnen l e m p ap rantre ladan l. M pa pral foure zo nan kalalou. Mezanmi se te pòs sa e fanatik Fednaelle la te fè. Epi nou pral wè gon fanatik Jenny Queen ki wè pòs la li menm ki pran l ki repòs li ou n ap wè li di. Piga m tande plenyen, se nou ki kòmanse avan. N ap sal imaj timoun Jenny yo. Sonje se inosan yo ye. Epi, Jenny Queen li menm ki pral pòs, paske se pòs sou pòs, Jenny Queen ekri. Nou pran pitit mwen yo n ap sal yo. Nou tounen nan kò m ak bagay sa ankò. Kidonk se Ricardo menm ki pwoblèm nou. Tout lè Strong pat ko retounen sou nèt la nou te kite m viv. Li nik parèt nou tounen nan dègwenn mwen tankou mwen te manje pitit nou. Pitit m pran kout kouto pou yo. Mwen redi pouse. Nou pran yo nap sal yo ebyen ok gon Bondye nan syèl la yon jou sa ap fini nou mèt kontinye sim te antò m pat la deja paske se pa ti bagay piti ki pa fèt nan dèyè m. Nou tande? Nou tande gwosè deklarasyon Jenny Queen? Tande byen. Sa vle di bagay la, bagay yo nou wè bagay yo la a. Nou pa konprann yo non. Gon pakèt bagay k ap rive Jenny Queen. Li pa chwazi pale men li sibi. Nou tande? Dayè nou gran timoun, nou travèse, nou ka travèse lari pou kont nou, m panse n ap konprann. Tande byen. Si m te antò, m pa t la deja. Paske se pa ti bagay piti ki fèt nan dèyè m. Ha! Deklarasyon sa vle di anpil bagay. Ann kontinye, li di, Jenny Queen di, sonje se Esther mwen rele. Non sa paran m pa t ban mwen li pou granmesi. Esther. Al chèche nan Bib la pou n wè ki fòs ak kouraj Esther te genyen. M pa nwi nou, m pa anmède nou. Nou leve nan kò m ankò. Bondye gen pou l di yon mo. Sa se deklarasyon Jenny Queen. Alò, Jenny Queen te twouve sa pa ase. Nou pral tounen sou Facebook ankò paske fò m ban nou, fò m ban, fò m fè nou wè kòmantè fanatik Jenny Queen yo, kòman yo reyaji. Men avan m pral, avan mwen moutre nou kòmantè fanatik Jenny Queen yo, nou pral fon kout pye sou, nou pral fon kout pat sou Instagram. Nou pral wè Jenny Queen pral fè yon lòt pòs, li di, Sèlman pitit mwen pa gen anyen avè nou. Nou pran pitit mwen nap sal ankò ebyen ok pa gen pwoblèm kòm mwen pat pouse yo se nan lari m te jwenn yo ebyen ok. Jenny Queen pral pòs ankò poul di nou poko gen pwoblèm. Nou kòmanse, sa pa pwoblèm devan sa nou pral genyen. Jenny Queen gen bagay li pare pou yo wi. Li di, pyès moun pa anmède m, paske nou wè m pa janm pale a, nou tou pran woulib, nou tou pran woulib sou sa. Ebyen kontinye ban m dwèt byen. Li pral lage yon lòt pòs ankò pou l di. Nou pral plenyen wi. Nou pral plenyen anpil. Nou gentan konnen se pitit Tony Mix lan ki te lage, ki te lage slogan sa. Alò, Jenny Queen li menm li fon prete l pou l lage, pou l lage sou fanatik Fednaelle yo. Ok, nou pral tounen sou Facebook pou n al li avè m kòmantè fanatik Jenny Queen yo. Andaldalo di, Malpwopte sa yo, Strong fèk kare rete strong anba boul je yo. Strong e king nan, li fè hit lè l vle. Gen bagay. Non, Strong nan, Strong nan pran yon nivo la, bagay serye nèt. Epi, gon bon fanatik ki pral di ki se JS jiskobou. Baby poze w, JS yo avè w. Ou poko menm fè anyen yo gentan fou nan nivo sa. Lòt semèn se lari yap pran baby. Jis poze w baby. Mwen love ou anpil. Kounya djòl santi yo santi yo alèz ok. Epi Fedna mare ti chyen w yo ok. Queen, poze w baby. Demen nèt la ap clean boo. Mwen ta pito achte 2 telefòn pou mwen jere yo. Mezanmi kòmantè yo tèlman anpil alò mwen menm mwen pa chwazi mwen pa chwazi fè nou wè plis paske si m ta pran pou m poste m pap ban nou manti eeyy video a tap long anpil tèlman gen bagay ki di alò se sèl sa yo mwen te chwazi pou m te fè nou wè pou nou te ka gon ide de sa kap pase e ant 2 ant klan 2 medam sa yo. Alò, e m panse ke nou pral mete yon tèm e avèk videyo a. Men m ap di nou, demen si Dye ve, m santi gon m santi gon bagay k ap download la. M santi entènèt lan pral cho demen si Dye ve. Paske m ap swiv Fednaelle la, m wè se Fednaelle poko lage anyen, m pa konn si l chwazi pa lage, men li poko lage anyen. Alò fanatik Jenny Queen lage, fanatik Fednaelle lage, Jenny Queen lage se sèl Fednaelle ki poko lage anyen. Alò m swete, paske mwen menm se zen, se dèyè zen m ye, se zen m vin bay, se zen m vin fè. M swete Fednaelle li menm la lage yon pòs, alò li menm la di yon bagay nan dosye sa, paske bagay lan la li vin li vin vrèman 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 pran yon lòt nivo. E mèsi mèsi a tout fanatik mwen yo e nap retounen nap retounen avèk yon lòt videyo kote ke nap gen plis bagay, nap gen plis enfòmasyon, nap gen plis zen. Pote nou byen zanmi m yo. Yeah, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work.